Hey! Wop! No radòt dèdòt. Tout fanatik Pè Malpougra bon lafwa yo. Nou gen yon pwojè ki rele Va. Men se sou chanèl Walney Design la n ap jwenn li. M ap tann kòmantè nou mezanmi, ankouraje jèn nan, se li menm Walney Design, dwèt majik la. N ap tann tout moun alawonnbadè. Bòn odisyon, men yon ti goute nan Va. Sa pap posib ditou pou m tire misye jan m renmen nèg sa humm kèt depi lè manman m mouri se nan men frè m nan m ye kite yon lanmou kote m ale la poutèt san m pou m pa tire misye e si m pa tire misye l ka tire frè m nan humm damn pou jan m renmen frè m nan e frè m nan renmen m tout bon e li dis li dat pou mwen pou m pa tire misye antouka. Fò m tire misye kanmenm. M ap oblije mete lanmou an de kote pou m tire misye. Damn. Alo, sista? Oh, freo. Kote la toujou? Ouf, m t ap fè ti reflechi a kèk bagay la. Ok. Sa va. Ok. Respè. Make sure tout bagay regle. Dakò. Monchè Francky, ou pa wè depi m maten menm m leve menm m santi m pa byen. M wè sa menm, m wè w poze w m tris menm. Monchè, mwen m gen twòp tan anndan an la menm m deside vin pran yon ti lè deyò a. Alèz. Men monchè, m gon rèv menm m fè yè swa ki tèlman deranje m. Vrèman men? Ebyen, sa vle di ke kòmsi men rèv la se yon move rèv menm. Yon move rèv, paske e ginen yo k pale avè m. Ebyen kanmenm, gen de siy kòmsi ginen an fè w wè menm. Se chache aranje w bòs la. Paske w konnen n ap goumen menm. Nou pa ka goumen pou aswè chak jou menm. Ou konn kisa m wè nan rèv mwen? Eksplike m menm. M wè se mwen menm avèk Alouen k ap met kout bal. Ah ok ok. Kout bal, kout bal, kout bal, kout bal fè mikalaw. Ou konn poukisa m fè w vin la frè? Kijan frè? Ou konn piti a ou te fè m kenbe a? Ou konn misye pa vin fè 3 jou nan prizon? Sa w di m la? M dèyè misye deyò. Bagay tout bon ap pale la chèf la. Kòman m ta fè jwe yon bagay konsa? E yo fè m konprann misye al andeyò, l al met pwen. Sa vle di l ap tounen ankò. Chèf la, mwen m te di w sa, depi an lagan m te di w, nèg sa yo gen gwo bwa dèyè bannann yo. Bwa dèyè bannann. Nèg baz baba sa yo pa piti. Men kiyès ki nan do yo konsa? Bagay sa se yon bagay m pa ka konprann. Nèg la pa ka gang, epi pou kenbe l, ou bay tout enfòmasyon sa yo. M p ap doute. M p ap doute paske ou wè nèg sa yo rele kòmandan Denver sa, se li k pou dèyè bagay sa, paske se li k konn ap fè trafik zam avèk nèg sa yo. Ou wè kòmandan Denver sa, chèf la, se yon nèg pou yo ta kenbe, yo ta rache misye a jilèt, a jilèt. Mwen se yon nèg, ke m mande Bondye mwen, sa m ap manje a la pete fyèl mwen. Ou wè kòmandan Denver sa, se yon nèg krazèt la. M tèlman rayi misye. Non, se entèlijan, mwen mande m entèlijans anpil menn. Ya, e m gen enpresyon tou, si l pa t fè yon jan l te jwe kò l yon kote, si Aliwon te wè l, li t ap fin fè mikalon anba kout bal. Bon sa, ban m di w pawòl yo. Gen bagay ou genlè pa remake menm. Ou wè mwen menm, m toujou di yon moun sa. Depi w wè m gentan avè w, m avè w nèt. Menm lè kòmsi bagay la toujou konsa men m pa ka di w kòmsi m prè pou m mouri pou ou non, pa gen sa. Bon si m ta di w sa, ou ta sipoze pa kwè nan mwen paske m se lòm. Sa ka rive yon lè m ka rive tou. M trayi konprann de sa m di w yo menm lè l pa nan tèt mwen. Ou wè bòs sa pandan m avè w la, m prè pou m goumen avè w jiskaske w vle la. Ou afè nèg galiwon sa yo, fò n fè yon jan pou n met nèg sa yo sou yon lòt liy. Oswa nou mete yo deyò nan andwa kote yo ye a, nou kòmande tout nèt kòmsi nou vin pa gen anfas bò isi a la. Se pa sa l pap bon pou nou. Ebyen e de sa m pral pale avè w la. Monchè m gen yon dil m ap prete anwo a. M ap voye w al pran kontwòl li. Tout sa w di m se sa. E pou n gen kontwòl di sa, fò n kòmanse vide nèg atè. Tande jiskaprezan bòs la, e pa mwen pou kont mwen k ap vide yo atè non. E zam mwen wi. Alèz. Sousou a, e depi l nan men m pa pè wadèvè moun la non. E gon lòt bagay ankò. Aliwonn ap mache avèk yon depite. Gen ki rele Anpami. Blòf. Afè bagay y ap revoke w la, se yon may misye vin pase w. M pa ka kwè misye monchè. Pase nèg sa yo rele kòmandan Denver sa. Monchè mwen m gen enpresyon nan plas misye, se yon chat yo t ap poze se jan m di w la. Pase gen de jan, chèf mwen, depoze wi. Gen de jan pou w jere yon bagay. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, n ap fè tout bagay. Ou konnen m menn. Ah monchè, nèg la konnen bagay. Se yon moun ki popilè chèf la. Se pa yon moun ki pa konnen w. Ou tande non. Yo, frè m, ban m di w non. E m pa vin rete non, men telefòn m pa ka jwenn. Ok. Telefòn mwen, telefòn mwen dechaj. Monchè, nou gen operasyon nou al fè nan fè isi. O vilaj. Vilaj? Ki vilaj? Vilaj monchè, bon, m di w ki vilaj mwen ye. E n ap bezwen w demen maten nan nan e Nou pral fè operasyon sere mare, mare, mare jèn gason. Bandi, bandi? Oh, wi, kès la pa pran. Ok. M ta renmen pou e nèg Babas yo. Monchè, m tou vilaj. E nèg Babas pa menm nan vilaj menm. Vilaj, sa vle di, e gen de bagay m p ap ka di w ki twòp sekrè. W ap tcheke m lakay la baz pou m ka ba w tout dènye enfo yo, paske mwen gon ti toktè ansanm avè w la. Konbyen, konbyen? Bon, non, mwen tou tout de Non, misye patnè m, ou pa bezwen. Konbyen, konbyen, konbyen moun w ap ban mwen la? Konbyen? Demen, e n ap pale plis pita, demen veye pase kote m nan pòs. Tande baz? Enben ok. Ok. Bon, si misye ta rive eli, n ap gen limit. Shit, sa vle di bòs la, lè w di limit, sa vle di gen aksè nou te gen, nou p ap gen yo ankò. Klè, nou p ap ka gen yo. Enben ban m di w bòs la, nou pa ka kòmsi chache avantaj pou moun. La n sipoze chache avantaj pou tèt pa nou. Depi misye fin eli bòs la, gen avantaj nou p ap ka jwenn, nou p ap ka mennen kanal bòs la. Se yon bagay trè senp li ye wi. Moun nou ap jwenn nou menm k ap bon pou nou an, n ap kenbe men avè l. Alèz. Paske fò n gen zam, fò n gen bal bòs. Chèf la, m pran. Oh, ou di misye pa tande tout sa n t ap di yo la? Misye pa tande sa n ap di yo monchè. Nèg la ki t ap rele m toutè. Monchè. Pa tann misye, li doute monchè. Depi l konn yon nèg avè l. Chèf la? Ah, monchè m sispèk. Sispèk kisa? Pa gen anyen monchè tande. M gen yon dosye pou m jere mwen. Ah, chèf la, malgre sa k sot fèt la la, kòmsi m al nan jere dosye. Bon, men vant mwen ap bouri la, m pa konn se pa dyare m genyen non. Ah, monchè, ou pa ka gen ti pwoblèm ou pè misye, kot nèg ou pè la? Monchè, chèf la, Son nèg nou sipoze mare. La e leta li ye, mwen m se sivil. Ou pa ka pè ti sa, monchè. Nenpòt fason l ye, n ap mare misye. Chèf la! Mwen m twò jèn pou m mouri. Chèf la, n a pale. Non, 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 non. Non, paske m santi m pa bon, paske m santi vant mwen ap boule, m santi pa dyare m gen. Ou pa ka pè sa, misye pa ka fè w anyen. Anben, rele m, rele m, rele m. Paske m pa bon. Sa k fè m ap voye l. Malgre gen kontwòl dil lan, paske madanm mwen pa ka rive. Kounya la, yon fwa ke n gen kontwòl dil lan, n ap ranfòse baz la paske n manke nèg. Konsa, kwè nan mwen, wè sèl mwen k atè a la. M vo 10 000 nèg. Paske sa fè m di w sa, yon konbatan sipoze toujou kwè nan tèt li. Menm lè ke w pa konn advèsè ki pral anfas ou an. Paske de wè zam ou gentan nan men w, e zam nan kòmsi k ap fè chemen pou ou. Reyalite a se sa l ye. E mafya m ye, m pa kretyèn, m pa kretyen. E tou m pa pastè. Se zam ki fè tout chemen. O, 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 o. Resi vini chèf. Fè misye. Epi yo pran plas mwen byen rapid wi bòs la. Klè. Epi yo pran plas mwen byen rapid. Sa k ap fèt menm bòs la? Ou anfòm. Sa k gen menm ki fè w pa t ka kouri vini menm? Monchè bòs la ou konnen gen non gen dwòl li ye. Nou chache aranje nou. Tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk. Grenn nan mouda bòs la. Konsa tou m voye piti a pou Boukson al met bagay sou li pou m pa konn si w kwaze l dèyè a. Monchè m pa kwaze Boukson non. M pa kwaze Boukson. Men mwen menm nan je m, m te lwen anpil bòs la. Bòs la, m pran tout nouvèl nèt. M tande gen nan nou ki tonbe, ou konprann? Bagay game nan dwòl. Mwen menm m vini m tounen sou sòl la. M reprann plas mwen ankò mwen menm m vin la m pa vin jwe. M vin jere tout bagay. Alèz. Èske w konprann bòs la? Bon mesye, m kontan paske nou reyini la pou n fè yon ti pale. Jwè m t ap di Francky an la m ap voye w menm a Francky al gen kontwòl yon ti moman la m. Non men pou sa m vini bòs la. E tou ban m misyon. Ou tou gen bagay sou w la. M p ap mache kite sa avè w bòs la. Ok m gentan di tout bagay deja. San chalè bòs la. Bon tout sa w di m se sa. Ou kwè kòmandan Denver tande nèg la la vre mesye? Ki akoz de mwen nèg la al nan pwoblèm nan. Bon, men se jan nou wè m di nou. Bon, sa, m tèlman kontan la. Mesye, papa timoun nan di konsa, pou rele pou mwen. Ou pran tout tan sa? M te fè yon ti kanpe deyò a. Pa dat m ap tann ou la non. Bon mesye, m ap voye BK avè nou. Wè ou gen malè fè tenten w te fè a ankò, li p ap bon pou m avè w. Paske e akoz de ou ki fè Chama nan sitiyasyon ke l ye la. Kisa m te fè Chama? Kisa w te fè Chama? Ou gen kou w ap mande m kisa w te fè Chama? Mwen te fè ti bagay. Ou pral fè menm ti bagay la ankò. Ou pral ba antèn pou nèg yo, epi w ap rele nèg yo pou di nèg yo si yo mèt vini oubyen si yo pa bezwen vini. E se si ou kouri ankò, tou ret kote w ye a. M pèdi zam mwen ankò, tou ret kote w ye a. M gon grenn nèg ki tonbe, tou ret kote w ye a. Enben ok mesye Bagas. Bon sa, fò fè l konnen li menm dil la pa ka pase byen non. Men l tou konn sa la tou wi. Si l mal ba nou enfo a, kaka ka voye. M swete w pran men w. Paske la pa gen bay zuzu awoze bèt la non bò sa. Ya, mesye misyon an nan men nou. Alèz. Gon grenn bagay ankò. Wè sa? Jere l tankou se pwòp vi w. Eben mesye. Lage la. Bon, ok, bon sa. Kontwòl. Epi mesye, yon grenn bagay ankò. Si n bezwen ranfò, pa ezite rele m. Paske le jou m met pye m atè la, pa gen moun k ap ka kenbe m. Enben ok bòs la, se chalè. Bon ok. Fò m jwenn jistis mwen avèk Kaliwon kanmenm. Fò misye peye sa l fè m nan. Ki pwogram nan la bòs mwen pa la avèm nan la. Se konsa m jwenn map fouye. Koze konnen. Manzèl kanpe la. Kon la tout fanm, tout, ni fanm ni gason, tout, tout nan gang. Fouye tèt ou. Fouye tèt ou cheri. Ou anbi, mwen ap vire wou, wap rale zam. Fouye tèt ou cheri. Oh oh. M pa gen sou. M kaka. Mwen gen zam sou ou, anbi ale non. Depi ou bouje m tire w. Oh. Yo di zam sou li, fini, kòsi m te konnen. Ou nan gang. Mache! M pa menm konn anyen menm non. Zam, zam ki nan men w lan, w ap bay li nan baz la. W ap viv nan yon peyi tout, tout, tout fanm, ni fanm ni gason, tout nan bandi, tout nan gang. Mache, w al gentan konnen. Moute, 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 moute. Moute nan baz. Fè la, fè la, fè la. DG. Èske moun panse a? Li menm menm. Eh! Abye la, abye la, abye la. Moun se jijman. Koulè la. Mwen pa konn anyen non. Ta fout kout pye nan bòbòt ou la. Ki zam manzè m jwenn nan men ni? Li gen zam li nan men ni. Sa zam sa ap fè nan men w? Hein? Sa zam sa fè nan men w? Sa zam sa, hein? Kote zam sa? M ap pale? 1, 2. M ap pale, m ap pale. Sa vle di ou pa wont pou timoun tankou w kenbe zam pou w ka kanpe anfas a li, pa vre? Ou kenbe zam pou vin kanpe anfas Bay sa jijman. Sa di ou gen grenn nan bouda w. Hein? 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 Yo, Jackie. Èske w konn manzè? M pa konn manzè non, konnen pandan m chita m ap pran plezi m nan manzè m rele l, li pa vle bay. M tou brake sou li, m tou fouye lè m gade m tou wè zam nan sou li. E m tou pran l vin nan baz la tou. Ban m fè yon ti rapèl pou ou. Ou wè manzè? Manzè se dezyèm fanm ki plis enpòtan. Pou ti vòlè sal chyen sal yo bay pou Babas la. Manti bòs sa e pa vre. Non. M ap tire manzè kounya. M ap rache manzè pati kal. E m pral rele Babas pou m di Babas. Shit, si m konnen E mwen ka li san jijman. Sa e baz san jijman la. Si m konnen depi lè m pran l m pete tèt li. Yo leve. Depo. Depo! Depo, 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 depo! Yo, Maken. M remake menm bagay demwazèl la non menm. Non, m pa konprann, m pa konprann bagay sa non menm. Nou sipoze gen kontwòl Lady a. Yo, men sa li ka fè nou lè l fè manzè pran defann pawòl menm. Yo, nou pa ka kanpe menm. Maken, nou pa ka kanpe. Ann ale. Emosyon konnen bon mwen pou sa. Sa di sèl bagay m pap dakò. Sa di fè fini chans li, fè kadejak li a pa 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 konsa menm menm menm. E tout di nou lòt nèg di sa. Men ti souflèt depi manzè ap krache nan figi nou ap fè ta derespektan. Bagay menm. Ou konprann sa m di w la? Chèf! Makin, Makin, abrite w!